MG Records. Manyen l, l ap rale men. L ap fè enteresan. L ap rale men sou li, mwen m pa t janm wè sa vre non. Ebyen pitit wè Jina sa, nan dyakout. Mwen m pa ka di nan dyakout kiyès l ap wè Jina sa pase, paske Jina sa p ap avè l devan m nan la Jina p ap avè l. Ou zanmi m pa vre? Wi. Ou wè Jina? Si w wè Jina pa kite nèg sa an repo, ki fè nèg sa kòm li enpeche nèg sa renmen m, m ap tire l. Tire Jina? M pa renmen pawòl sa menm. Ah pitit, ann kite bagay bal lan paske anyen pa reyalize nan jan de bagay sa yo pitit. Ann pale, depi lè lan kè yo pa janm rele w? Yo pa janm rele m. Ou rele l, ou pa eseye rele l? Chak mwen eseye rele l. Mwen rele l, m kite mesaj pou li, li li mesaj yo, li wè apèl mwen, li pa rele m back. Non, li pa rele m back. E a pwoblèm de Jina, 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 Jina k ap ba l pwoblèm. E m pa kache de di w sa chè. Epi cheri eseye kalme w, kalme w pitit, kalme w paske m ap. Kalme devan nèg mwen an? M ap jere tout bagay, m ap jere tout bagay. M ap bat. Marianne ban m moun nan se vre men m pa rayi l non men m te gentan renmen Kerry twòp, m te gentan renmen l twòp. Franchman genlè si m pa ka gen Kerry m ap ret sèl. M pa vle moun. Ti gason an gen bèl pawòl. M konn sa m ap fè, m ap itilize l jis pou l koze avè m sèlman. M p ap janm renmen avè l. Konsa la la geri kè m. Men m. N ap plede rele m, sa l fè m? Sa l fè m n ap plede rele m nan? M pa gen anyen m pral di a Kerry ankò. MG Records. Yo, babe pou pwouve m ke ou vle m. Menm si m ta egzile ak pouvwa lanmou ka twouve m. Ret bò kote m pou tout tan wè se sa k nan lide m. Pou bon jan trip, bon jan love yo babe pou likide m. Yeah. Se ou k aprann mwen sa k rele LOVE. M sonje lè m fèk rankontre w djalo di yo move vre yeah. Pou tout sa w fè nan lavi m menm sou lèzond baby. Paske m santi m pa ka kenbe ankò man. Bagay sa ap domine m man. Zanmi pa m. Sa kap fèt la cheri a? Ah bagay yo rèd nan menm la cheri, bagay yo rèd nan menm anpil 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 bebe. Fòm diw fò ta voye nimewo Jina mwen kounya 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 paske se de. Koum, just pase men nan kou m. Si m se Adan ou se Èv mwen. Sòm fil jan w souse lèv mwen met bag nan dwèt ou se rèv mwen. Ou ofri m lanmou san mezi. Tout ti jès ou fè m plis krezi. Ou trete m tankou ti Jezi. Ex mwen yo sezi, jistan yo fremi, yeah. Pa gen anyen k ka kraze lanmou n. Pou Romeo e Juliette m ap marye nanm nou, yeah. Pou damou m resi, mwen pral fè w plezi, baby, are you ready? M te lwen paradi, kounya m santi m resi pwòch. Si. Sa m ap pasyone ase, menm manje m ap manje se avè l m ap panse. M pa konn kisa m dwe fè ankò. E l pa vle renmen avè m. Franchman, m santi m domine. Silvouplè, fè sa mwen nan mwens ke 2 minit. M ap tann repons ou zanmi pa m. M kwè nan ou wi. Ebyen ok. Fanm sa banm tèt fè mal man. E Jina pa vre? Wi Jina. Oh. M byen fèt rankontre avè w la. Ou gen bezwen m? Ban m di w yon ti bagay. Mwen kwè se fanm ou ye. Si Kerry te bezwen w, li t ap ret ansanm avèk ou. Ou pa wè li pa bezwen w? Ou pa wè sa? Bon, ban m di w byen, w ap tande m? Ou antanke fanm, ou wè si se mwen menm ki te nan plas ou, M pa t ap mize sou nèg sa ankò. Rezon li wè m. Jina, kite m prezante w Mich, kòm se konsa w rele, pa vre? Paske li se zanmi m bagay sa yo. Non, epi, si m te, gade, si m te vle m te ka annik pase men m pran l. Ou wè jan w gade m la? Se mwen ki pa bezwen fè l, rezon m te pale l. Ou pa t ap kapab. M pa t ap kapab. Ou pa t ap kapab. Tout sa k t ap fèt yo, sa w te fè? Sa w te fè? M te poze m paske m wè n ap fè grimas. Mwen pa t wont. Waw. Yon fanm tankou m, èske w. Sa w gen la, sa w gen la Zak, sa w genyen? Chak jou, chak jou gade manman pati se misye menm. Ebyen. Ret chita, ret chita, ret chita. Kote w pral la Fabiola? Silvouplè. Tann, tann, tann. Bonsoir. Kòman w ye? Byen ou menm? Anfòm, ou menm kanpe. Ou konnen m menm? Non w? Kerry. Ou pa tande pale de Kerry? M pa konn kiyès non. Ou pran l? Pa sa? Ou pran l? Enben, sa w bezwen ankò? Sa w bezwen ankò? Sa m bezwen, mwen vle di w konsa. Wè Lowell, ret lwen l. Wi, okontrè se li menm k ap mache, k ap mache chèche m. Se li menm k ap rele m. Se li menm k ap si, se li menm k ap sa, se li menm k ap tout bagay. Mwen menm m pa janm ret sou li. Paske mwen menm m pa, m pa wè, m pa, m pa wè mwen menm ki pral, m pa wè, m pa wè ou menm la Kerry pral mete anfas mwen. Ou pa gen anfas ou nan pwen fanm tankou w, m gade w, m chache w, m pa wè w. Ban m di w, vire, wè gade m. Wi. Mwen m t ap ka nan plas ou. Ou konn sèl sa m te ka m te ka fè pou ou, Annik mawon konplo m fè bat ou. Men, m pa bezwen l ankò paske gen yon moun nèg ou mete w anfas li nan sa a pa gen. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè mwen menm w ap gade la, m pa tout fanm. Si w konnen ou konn pran yon fanm, ou kòmsi ou jwenn, ou konn jwenn yon fanm, ou konn pran piyay sou li, mwen menm m pa nan sa. Jamè, m pa janm fè sa. E sa fè m tou bay vag. Wè Kerry, si m pa t renmen l. Kerry, wa, li pa konn pale de mwen? Non, li pa ko janm pale m de ou. Non pa m se Sebastien. Li pale m de ou. Li pale de yon lòt moun ankò? Non, li pa ko janm, baz, matant mwen. Li pa konn pale avè m. Konprann? E pou yon moun matant mwen pale avè m. Konprann? Ah, ok, sa k fè w pa konnen m. Anfèt, ou konn zanmi li ki rele Marianne nan? Wi, bon, egzakteman. Li gen yon ti zanmi li ki rele Marianne, frè pa m. Ou pa byen pale de li. Ou konnen? Ou pa byen pale de li. Zanmi w tou? Non. Bon, m renmen li. Wi. M renmen. Ou renmen l? Wi. Ey, Zak, Zak! Frè pa m, matant. Marianne w al renmen? Wi, vin nou pale de matant. Wi, wi, m pa konn. Men m di m renmen l. A fredi sa menm ou pye atè? A frè pa m, ban m di w. Depi lè m vin la, m pa ko janm travay. M pa janm jwenn anyen pou m fè. Sa vle di sandal mwen kase. M pa ka achte pyès bagay. Ou pa ka achte sandal? Jina pa achte sandal pou ou brother? Non, li pa achte non. M pa konnen poukisa men matant mwen pa janm achte anyen pou mwen. Sa w ye pou li menm? Oh, à vrai dire, li se kouzin mwen. Men, m rele l matant paske m lakay li. Ban m fèmen pòt la la paske l ka vin la l mete m deyò pou sa. Wi, ou mèt pale wi frè pa m. Ban m di w yon bagay. Èske se chak moun ki vin la w pale konsa de Jina? Non. Sa fè dezyèm moun ki vin lakay li. Ou konprann? Kiyès lòt moun nan ye? Wi, Marianne nou te di m nan plis ou menm. Matant mwen pa janm gen lòt moun ki vin la. Byen ok, cool. Ou konprann? Lè m prale m ap ba w kòb pou achte sandal la mwen. E vre? Yeah. Konbyen tonton? Oh bon m di w ap bon ba ou. Anben tonton gade gen chèz la ou ka chita. Alèz. Anben pa gen danje ou mèt chita wi tonton. Pa pwoblèm. Ou mèt koupe l. Ou ba l vag. Wi m bay vag. M swete w ba l vag. Wè si w pa ba l vag, ou konn sa, ou konn sa k ap vin aprè? Non, m pa konnen. M ap tire w. Woy. Ou wè si w ta tire m pou kè wi. Ou konprann sa sa vle di? M ap elimine w, m ap tòpòz. Ou konn yon bagay? Ou ta tire m, mwen mouri, menm aprè lanmò m, Kerry ap renmen m. E Kerry e tchip l ap tchip. L ap tchip. E la gen anpil pwoblèm. E m panse si w te yon fanm pou li, tout bon, li pa t ap gen tout pwoblèm sa yo. La, e mwen menm k ap bay kè li domine. Èske w jwenn li? Hein? Wè yon fanm tankou m, m pa ka kanpe nan. Ou jwenn li, li pale avè w. Hein, w al lakay li, nou toujou fè ti sòti, pa sa? Hum? Toujou fè ti sòti. Stil de moun tankou m yo. Lè w rele l nan telefòn, ou jwenn li. Kite m pale. Ay, ay. Kè, ok, m bliye. Kite m pale. Ay, m bliye di w sa. Desann men w sou mwen. M bliye di w sa. Desann men w sou mwen. Kite m pale. Kerry kòm pa itilize telefòn paske l pa ka jwenn madanm li. Waw. Kite m pale. Wè, m avè, sa se yon avètisman m ba w. Wè, si w pa kite Kerry an repo, m ap elimine w. Okontrè, m te bliye di w sa, m te byen. Ou te di m sa, w ap ban m yon ti kòb, m achte sandal. Ooh! Sa fè m byen anpil. Ou wè sa? W ap achte sandal la avè l. Si w bezwen yon lòt bagay, w ap jwenn mwayen pou achte l la. Se vre? Yeah. Sa e li ki lajan Brezil la? Sa vle di ou pa janm manyen kòb sa? Frè pa m, gade, m pa ko janm manyen pyès lajan isi. Depi m vini, gade, men ki lajan direyal pou m al nan makèt, yo pa janm ban m kòb. Konprann? Yo pa janm ban m. Sa e 50 riyal li ye menm. Wi. An m di w, kot ti vizit Jina a? Ah, se la wi, men li renmen tèlman fè dezòd. M tèlman fatige avè l jodi an tou. Ou pa ba l kou? Pase, wòch, m pa kache di w pafwa. Ou pa ba timoun kou isi non. Men djaz la, men li, men li. Kòman l rele? Men Zak. Zak! Men ba l. Men. Zak. Men. Yo pa ba timoun kou isi a non. Wè wè jan m di w la euh. Ale al jwe al jwe. Yo pa ba timoun kou isi a tande. Fò w pa ba l kou ankò tande. Ah mwen menm tou. Tande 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 m ap pale avè w antanke de jèn. Wè si w ba yon timoun kou isi, yo konnen. W ap Men pafwa m pa ba l kou non, l pran kèk ti zoklo. Non, yon timoun san defans. Bon m di w li pa gen lespri, swa li pa mantal menm, si w ap ba l kou, se mechanste. Sa w di a bon wi. M p ap fè sa ankò. Wi, sa Gina pa bezwen konn sa men pa fè sa ankò. Wi, gade tonton wè jan m di w la, m byen kontan pou ti lajan w ban mwen. Gade, sa e pou lawonte. Depi lè m vini, m vin yon sèl ti chemiz. Matant mwen pako janm fè anyen pou mwen. Gade, silvouplè, m pa konn si w ka kite ti mayo sa avèk gwo, gwo, gwo bagay sa a pou mwen, silvouplè. Paske m pa gen bagay menm pou m sòti nan lari. M pa gen pwoblèm, m ka pote yo pou ou aprè, men si m ba w yo kounya, kisa m pral fè? Non, m pa di kounya non, oh. Oh, mwen m pa desann. M te wè byen, m wè byen gwo. Men kòman w fè renmen nèg moun konsa? Gade pwoblèm w ap, gade nan ki pwoblèm ou ye kounya. Ou nan pwoblèm anpil la. Ou pa ka jwenn nèg la pou pale. Li te, m pa konn si se premye nèg ki te mennen w nan restoran, li pa ka mennen w nan restoran ankò. Anfen, bon kounya sa, bon, si w konn kay li al lakay li paske mwen menm m bay vag. Epitou m pa gen twòp tan pou m pèdi la. Li fou wi. Poutan m pa menm bezwen nèg la ankò non, paske l machande w. On moun konsa ou pa on. Bon, mwen m pa de se jan non. Èske se chak moun ki vin la w pale konsa de Jina? Non. Pase matant mwen pa janm pa janm vin, pa janm gen moun vin kay matant mwen. Pase matant mwen dwòl anpil. Anben, ou konn sa w fè? M panse ke si, ou wè banm di w. Zak, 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 poze w mèt jan Premye bagay la, si yon moun resevwa w, li ba w yon kote pou dòmi nan peyi etranje, fò w gade sa gran. Sa ka rive moun nan pa ka fè tout bagay, paske li se sèl fi. Li nan kay pou kont li, li k ap travay, li k bay manje, li k bay dòmi, li k bay bagay. Sa vle di gen kèk bagay li pa ka fè. Non, sa w di a m konprann li wi. Gade, men, li ka ban m yon ti kote m rete, men m pa restavèk matant mwen. Ou fè restavèk? Wi. Se sa sèlman m fè, gade, lave twalèt, lave bagay, sa sèlman. M di w. So, M panse ke si sa ta rive m vin pi souvan, men ok men sa map fè map baw nimewo telefòn mwen non. 9 88 177 160. Pa gen danje non tonton, pa gen danje, map men map chache yon jan m kenbe l epi map rele w. Depi w rele m, sa m gen map ba w, ou tande nan. Enben pa gen pwoblèm non tonton, sa tap itil mwen anpil. Pase banm di w, m wè matant ou, m renmen matant ou anpil. Se pou sa m vin la. Li pa menm konn si m vin la. Sa vle di ke. Ou gen lanmou. Bon, ou oblije depi w renmen fanm lan. Ou poko janm, ou pa gen mennaj bagay sa yo isi menm. Non, sèl ti fanm mwen. Kote l li Ayiti? No. Ti fanm de Douda. Maria? Woy. Poukisa w al renmen Maria menm? Na gentan pale, kòm se ti zanmi m ou ye, ou gentan banm yon ti 50, ou konn lè w vin ankò banm 100 la. Men m ap ba w konsèy, w al renmen bon moun baz. Bòn chans. Wi, al gade pou mwen. Gina! Woy! la gen la k kriye konsa? Oh, li te la? Kounyè la, m vini m jwenn ti pitit lan nan pòt la ap kriye pou chita ou pa menm okipe l. Ariane. M pa, m pa konprann ou non ou menm. M pa konn anyen non paske mwen menm m pa konnen Jina te envite moun lakay li. Marianne, m mande enfòmasyon m vin kot Jina. Depi wè ti fi sa vin la, se tout jounen, tout jounen. Jina vin mande pou ou Jina. E lakay ou vini? M pa bezwen konnen si se lakay mwen, lakay Jina se lakay mwen. M pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen sa. M konn sè Jina. Ou pa bezwen konn sa. Sa pa regade w. Si w zanmi avèk yon moun. Sa pa regade w Kerry. Ok? Bonswa matant. Bonswa matant, men mesye sa wi ki vin kote w. Marianne kòman w ye? Anfòm wi pitit, m vin la yon bon ti tan, m pa wè w. M pa t wè w. E ou sa w vin fè la? Kote m vini? Menm mwen m t ap poze l kesyon sa tou. Kote m vini cheri? Kerry sa w vin fè la m mande? M vin kote w. Non, m pa gen anyen m ap di avè w. Fò w tande sa m gen m di w la. Non, tout sa w te gen pou w di yo, ou di yo, tout sa m te, tout sa w te gen pou w fè. Ou te di Jina. Non, non, Jina, m pa t ko di w, m pa t ko di w sa m gen m di w yo, se enpòtan paske m Non, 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 m p ap tande w. Jina, fò w tande. Ah, men se kiyès ki mennen w la a? Sonje m te di w yon bagay. Non, m pa sonje anyen, anyen, anyen Tande, tande, ou sonje dènye fwa lè m te wè w la, m te di w, ou pa konn Men, men, kòm m pa konprann. Men kiyès ki ba l adrès kay ou? M pa konnen. Wè si m te wè moun sa ki te bay Kerry adrès kay ou a, m t ap fè gwo zen avè l. Marianne, silvouplè, ou ka fè Ey! Non. Kòman pou m fè silans la? Sa w fè ma, sa w fè Jina, Jina di m konsa li wè w, li sezi li wè a de grenn zye l. Kounye w ap vin fè ti Sa Jina wè a e pa t sa l te ye. Kisa l te ye? Ou t ap toujou di sa, ou t ap toujou di sa, se pa t sa l te ye. Jina, ban m di w yon bagay. Jina, ban m di w yon bagay. E kòz nou sa nou menm gason. Ti dam sa. Non, m p ap tande w, m p ap tande w. Pa tande m, pa tande anyen. Sa li la. Dayè m te pale, m te pale Jina. An Jina w vle m sòti lakay ou? Sòti, sòti, sòti. Ou p ap tande sa m ap di w la? Non, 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 non. Mwen vle, Jina, kite m pale avè w silvouplè. Non, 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 non. Non, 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 Kevin, sòti. Kòman manyen Jina? Kòman sa? Kòman sa? Marianne, Marianne, silvouplè. Marianne kisa? Silvouplè, kite m pale a Jina. Kite m pale a Jina. Non, e Jina konnen m pa dakò non. Jina, fò m pale avè w. M p ap sòti mwen. Paske tout tan m pa di w sa m ap di w lan, m p ap sòti. M p ap tande w mwen. Mwen m p ap sòti. Rele lapolis, rele lapolis, epi ou menm ki pral lage m ankò. Pale avè w. Non. Jina p ap met dèyè l sou kanape a. Jina, sa w te wè a e pa t sa l te ye. Kisa l te ye? Kisa l te ye? Tande. Jina, moun nan, on senp rankont li te ye. Rankont epi w t ap manyen l. Maria, nou te la? M pa t bezwen te la men Jina eksplike m. Jina p ap ban m manti. Ou te, ou te, m pa t sonje m te wè w non, m te wè yon lòt ti dam a Jina men m pa t wè w non. Men Jina eksplike m nòmalman. Jina eksplike, sa vle di eksplike a sèlman. Èske w te la Maria? M pa t bezwen te la non. Si w pa t la epi w ap pale konsa. Jina p ap ban m manti. Jina p ap ba w manti men Jina èske menm Jina pa konprann sa l te wè a. Jina pa konprann. Jina se yon ti bebe. Jina vin chita la. Non. Jina pa yon ti bebe Kerry. Ebyen m pa prale non tout tan w pa tande sa m gen m di w. Men polis la ap vin retire w la. Jina mèt fè arete m. Li k ap lage m ankò. Kisa? Li k ap lage m. Jina k ap lage w? Wi. Jina. E sa w panse? Rele polis. Sa se sa w panse. Tande, si se, gade, si se pou Jina, si se pou Jina yo arete m, yo te mèt te pran m, yo depòte m Ayiti menm m pa gen pwoblèm a sa. Tout sa yo se dans le vide. Dans le vide. Marianne, fò w aksepte mwen menm a Jina, jan, jan w vle l la w aksepte li. M pa ka aksepte l. Epi sa w pa vle a li w ap wè, w a sonje m te di w sa. Non, sòti Kerry. M p ap sòti non. Se sa m te vle. Jina wè l ap manke m dega. M p ap sòti non. Non, se sa m te vle. Depi lè l parèt la l ap manke m dega. M p ap sòti. Non, se pa sa k fèt. Sa, M pa ka kwè pou yon nèg Jina. Ou kite zanmi w lan. Ou kite k ap bagay amitye nou an. Hein, depi lè m vin la, m vin la m jwenn li chita la avèk avèk ti gason, ti gason sal ou a m Pa di ti gason sal, se moun li ye tou, se moun li ye tou. An ou kite ap pale de kouzen w lan konsa? Sa vle di kouzen w lan pa enpòtan? Sòti, sòti. Sòti? Ou fè moun devan zanmi? Wi. Pa gen pwoblèm. Marina, m santi w gen yon gwo wòl w ap jwe nan relasyon mwen ak Jina. Sa w pa vle wè a, w ap wè l tande. Jina, w ap tande m ankò? Ou pa bezwen m ankò? Gate. M te lwen paradi kounya m santi m resi pwòch Si m te elèv lanmou kounya m santi m resi pwòf Ou fè m kado tout vi w san w pa konte mezi pòch. M pral ofri w bag pou m montre w ke se resipwòk, girl. Ex mwen yo m pat ka dijere. Kounye a m santi m libere. Gade kijan w fè m ap viv ere. Menm si se ta pou enterè, menm pou on santim, girl, m pa ret santiman. Ou se inik fanm ki fè m santi m, baby, jan m santi m nan. Defwa tout patnè m reyini, menm pou parler d'elle et de moi. Oh Éternel, aidez-moi. Fanm sa ansòsele m e sa gen des semèn e des mwa. M just pa vle w pran a la légère, baby, lè m di w je t'aime. Pi bèl moman m pase nan vi m, be se lè w kouche prè m. De twa segond san n pa pale, baby, m just bouche kè m. But m pa sispann priye a chak segond, be pou God touche kè w. Nan tout po m sou fou flannen, fè ti bo m sou sou flannen. W ap ka konprann love m ap viv la sou sou flannen. An, yon ti kouri, yon ti kache. E konsa e nan nou l ye. Yon ti souri, yon ti fache. Jina, e pa w t kanpe nan pòt lan? Sa lanmou n ye. Ou genlè fin met kari deyò epi ou regrèt. Mwen menm ou wè la oubyen? M panse ou te regrèt. Paske m wè ou t kanpe nan pòt lan ou tris. Ay pitit, m vin la, m jwenn Kerry nan chita sou kanape a avèk Sebastien k ap rakonte l pawòl. Sebastien tou sal! Ou tande wi, li tou sal li chita la, m pa menm kwè l vini. Piga Sebastien al rakonte. Sebastien! Oh, Sebastien pa gentan fè wout li? Ou sur depi lè ou te wè Kerry t ap pale avè l la, Sebastien gentan pran wi pitit. Non. W ap rele Sebastien, w ap jwenn li anndan kay la la. Kisa l ap eksplike? Piga l al eksplike afè m nan. Bon depi w wè sa, ou vin jwenn yo chita, y ap ri tout bagay, y ap pale. Sebastien vann mwen. Sebastien vann ou wi pitit. Humm. Sebastien sa, li jwenn ak Kerry. Li tande l reponn, l ap vini talè. Fò m konnen kisa l t ap di ak Fòk ou konnen kisa Sebastien t ap di avèk Kerry. Rele l la pou nou konnen kisa Sebastien t ap di ak Kerry. Kote l la m rele? Kote l la m rele a? Zaga m rele Sebastien mwen. Rele Sebastien. Paske Sebastien twò pran nan menm isi a. Bon matant, jan w te fè, jan w te di m talè a la, m te gentan al fè yon ti dòmi. Ala lè Sebastien sa alèz. Sebastien, premyèman, m pa di w, kèlkeswa moun ki vin la pa antre nan kay mwen. Men matant, mwen menm m wè mesye a se yon bon moun, li vini byen pale avè m. Kiyès ki di w li bon moun? Oh, anben matant, bon jan mesye a pale avè m nan, m konnen se yon bon moun. Mwen m pa wè dyab tou. Jan w di m konsa tout moun isi, tout moun Brezil e dyab yo ye a. Mwen m pa wè l se yon dyab. Men pa menm di m li jwenn ou ap eksplike l. Kisa w ap eksplike l sa? Oh, kòman tifi a te wè m t ap eksplike a? Li te konn sa m t ap di a. Ey, pa di m tifi tanpri, m rele Mariane. Gad chemiz ti gason an, chak tan m vin la lave l sèlman, ou pa wè m lave l? Non, ann kite sa. Esplike m sa w t ap di Kerry. Kote w konn Matant, mwen menm m pa di misye anyen non, senpleman misye ap pale m de kòmsi m ta di w li gon pwoblèm avè m. Be se lè w kouche prè m. De twa segond san n pa pale, baby m just bouche kè m. But m pa sispann priye a chak segond, be pou God touche kè w. Nan tout po m sou fou flannen, fè ti bo m sou sou flannen. W ap ka konprann love m ap viv la sou sou flannen. An, yon ti kouri, yon ti kache. E konsa e nan nou l ye. Yon ti souri, yon ti fache. E konsa lanmou n ye. Ou ofri m lanmou san mezi. Tout ti jès ou fè m plis krezi. Ou trete m tankou ti Jezi. Ex mwen yo sezi, jistan yo fremi, yeah. Pa gen anyen k ka kraze lanmou n. Pou Romeo e Juliette n ap marye nanm nou. Wi matant, jan w wè m di w la, mesye a. Epi se sa mwen fè nan zago w. Anben mesye a k te vin la li tèlman pale m mal. Retire sandal la nan zago. Men gwosè bout zago a pran sandal men sandal Gina met nan pye w. Mwen menm map pran lari. Ou pa gen lajan? Mwen menm m te gentan tounen. Mwen menm se nèg latibonit m ye. Wè si w ret la se nwi m map renmen avè w. Oh oh! Epi wap menase m? Menase m Avè m wap renmen? Avè m wap renmen? Enben ret la nan kò m. Mwen m pa pran nan maji. Map soti matant. Men wè li menm fè pòz. Ti gason sa gate sanm isit la. Fòk anpil. Li bon? Sa ton. Yo, zanmi pam. pam, sa k gen papa? Epa m pa tande w menm, sa k ap pase konsa frè? Kèt mesye, afè Jina sa bay pwoblèm vre wi man. Oh, li mete w deyò menm. Kèt, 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 li ka, li ka. Yo, yo, Marianne sa menm, Marianne sa menm, sa l gen nan kò l menm, li panike w, li ba w pwoblèm konsa frè. Ou pa ka poze manzè menm. Kèt menm. Epi Marianne sa menm, se pi bon zanmi Jina li ye, Jina pa ka etye Marianne sa sou li. Mezanmi menm. Tèt chaje, tèt chaje. Bon, kounye a la ou menm menm, sa w deside fè la la? Ok, ok. Monchè, pou le moman, ban m di w la, pou le moman la patnè, sèl jodi a m gen yon ti brek la patnè. Apre de sa, jou yo la, m yon ti jan okipe, men m ap eseye fè sa pou ou. M ap eseye fè sa pou ou, but m al pale a manzè menm, ok? M al. Ya, ya, ya. Ah, ok, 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 brother. Ebyen nou pa gen danje non patnè, n ap jere sa. Ou konprann, n ap jere sa frè. M wè sa wi, m wè sa, m wè sa e ma. Wi, jan m di la, depi m pa ta swete wè moun sa yo. Wè Kerry yon pwoblèm, wè tifi sa la yon lòt pwoblèm ankò. Paske depi m wè Kerry ansanm m anvi vomi. Ti dam sa, m ta byen bezwen rekonèt li. Li menase m, li menase m. Sa m fè? Bon, fòk m te pale ak Kerry, m te pale avèk tifi sa, paske li kòmanse ban m twòp pwoblèm. Tifi sa menase m, li di m l ap tire m. Tire? Tire tou? Wi, li di l ap tire m epi l frape m. Li frape w epi l di l ap tire w? Bon, bagay la kòmanse rive lwen. Epi ou menm ou pa wè lòt moun ke Kerry, pa vre? Humm ou pa wè lòt moun ke Kerry. E ti gason an, e ti gason e Mike, kisa wap fè a Mike? Mike renmen w, li vle fè tout bagay pou w lòt Mike pap twonpe w, li pap pran lòt fi. Non, pandan wap di Mike la, Waw. M wè l pi sanble blofè a. Non, Mike pa blofè. E Kerry ki blofè a. Ou konnen? Pa gen anyen k ka kraze lanmou nou. Pou Romeo et Juliette n ap marye nanm nou yeah. Pou damou nou resi, mwen pral fè w plezi baby are you ready?